Koute byen, koute byen. Nan Sòm 100, nan Sòm 18, Sòm 18. Ala renmen ou renmen mwen renmen ou Senyè. Se ou menm ki tout fòs mwen. Se ou menm ki tout twou wòch kote m kache a. Se ou menm ki sèvi m ranpa. Se ou menm ki delivre m. Ou se Bondye mwen, se ou menm ki pwoteje m. Se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Se ou ki tout defans mwen. Se fòs ou k ap sove m. Se anba zèl ou mwen jwenn kote pou kache. Sa se pou lafanmi kote ou. Se anba zèl Bondye pou n jwenn kote pou n ka. Maten an se sa n ap di wi. Yo mèt rete la anba zèl Bondye. Epi Bondye li menm li kache nou menm jan yon manman poul. Ou wè menm si ou wè gwo lapli ap tonbe. Ou wè si se gwo lapli avan konn ap tonbe. Ou konn kisa manman poul la fè? Li responsab. L ap fè de ni twa li responsab. Epi l ouvè zèl li, tout timoun yo antre anba zèl li. Tout timoun yo antre anba zèl li, epi lapli ap tonbe, manman lapli, lapli ap tonbe. E vrèman, sou manman poul la. Manman poul la mouye fèt. Ou wè ti poul yo, ou wè lè yo soti. Ayayay, konbyen moun ki konprann? E konbyen moun ki konprann ki yon kiyès Bondye ye? Lave men avè m wi. Ou pa ta renmen Bondye ta fè sa pou ou tou? Ah. Kite l la, kite l la. Bondye beni nou. Gras Senyè avèk nou. Nou konn kisa chèz la senbolize? Ok. Menm lè kò l pa la, nou kwè espri l la ansanm avèk nou. Glwa a Dye. Ok, nou mete chèz la la, menm lè nou pa wè kò l, nou kwè li la avèk nou. Jan sèvant lan te fè vizyon an, pastè nou avèk nou. E chèz la, lespri damisyonè a li ladan l. E prete m bouch nou, silvouplè, prete m men nou, fè yon ti kanpe. Pou n leve men nou ansanm avèk mwen, pa prete m bouch nou nan ti tan sa a, pou n kapab di Senyè a mèsi. Balanse men w anlè. Mèsi Senyè! Mèsi Senyè! Ala ou gran Senyè! Ala ou gran Senyè! Mèsi Senyè! Nou mèt chita. Si m pa ta di Senyè a mèsi, konnen m ta pi gwo engra ki egziste. Menm jan w wè sèvant lan di, Bondye di nou engra. Wi, se sa l ye. Nou pa janm rekonesan de sa Bondye fè pou nou vrèman. E salmis lan chante, li di konsa ke Bondye soti lwen avèk li, men mwen menm m ap di nan pawòl mwen, Bondye te pran m nan dènye kafou. Paske mwen te gentan nan yon sèkèy kote mwen kwè tout moun konnen nan lavi sa a, Se sèkèy ki kòm yon dènye kafou pou vi n ap pou vi n ap viv ladan l lan. Bondye te pran m nan yon dènye kafou. E se te jou sa a li t ap fè m rekonèt ke manman m se yon sèvant Bondye. Li te fè m konnen manman m se yon moun ki gen anpil lafwa nan li. Li te fè m konnen manman m p ap sèvi l sou blòf. Manman m se yon dam misyonè tout bon. E jou sa a, li ta pral fè m kado ti kal moso lafwa pa m pèsonèl. Paske lejou mwen te branche sou kontè manman m, men jou m te fin konnen ke manman m se sèvant Bondye, Bondye te fè m konnen sa, e bi priyè m te vin chanje. M te di, Senyè, pa kite m, kite m, mwen, m vle rete sou kont manman m toujou wi, men ban m kontè pa m. Paske alamike ou pral marye, ou gen pitit, fò w gen kontè pa w. Lè mari an danje nan men w, fò w konn kiyès pou w rele. Lè pitit malad nan men w, fò w konn kiyès pou w rele. M te di Bondye ban m kontè pa m. E de jou an jou, m wè Senyè a te fè sa pou mwen. E pou l te fè l, se pa yon bagay ki te fasil. Mezanmi, wè tout moun ki sou kontè yon lòt moun, sou kontè pastè, dam misyonè, yon lòt moun anndan levanjil, m pa di l bon non, men yon bò, Li yon ti kal bon. Poukisa? Paske lè pou gen kontè pa w la, se pa yon bagay ki fasil li ye. Wout la, li gen danje ladan l, li gen soufrans ladan l, gen dlo nan je ladan l. Si w pa aksepte pou w soufri, si w pa aksepte pou dlo yo koule. pou Dye seche yo pou ou, li fò e difisil pou gen kontè pa w. E mwen di Senyè a mèsi espesyalman pou mwen menm, si m ka la pou m viv gran jou sa a. E mwen reponn nan non dat misyonè a, nan non Madam Eligence Codio, mwen reponn nan non li e nan non lafamiy Codio, mwen di Senyè a mèsi. Paske se pa san rezon dam misyonè a te chwazi jou sa a e mwa sa a pou l di Senyè a mèsi. Li soti lwen. Mwen kwè si l te la, se pa 30 minit sèlman l t ap pran ni inèdtan pou l te temwanye. Mwen oblije di ti kal sa a nan non l. Li soti lwen. Lè l chwazi moman an pou l di Senyè a mèsi, anplis, li gen rezon, paske li soti lwen ansanm avèk nou. Nou menm ti kal lafamiy Codio sa a nou wè ki la a, se pa sa se nou ye. E nou gen lòt fanmi ki rantre nan lafamiy Codio. M ap di nou yon bagay, sèvant Bondye yo, sèvitè Bondye yo ki la avèk mwen. Fikse je w sou lakwa tande. Pa gade sou pèsòn. Nou wè wout la, se lakwa pou n fikse je nou pou nou gade ladan l. Gen moun sou kote nou, yo pa la pou fè lòt bagay, pou fè w gade adwat, pou fè w gade agoch, pou pèdi gras ou nan Bondye. Fikse zye nou sou Bondye. Silvouplè mezanmi, fanmiy lan, gade tout sa nou wè Bondye mete sou kè nou pou n fè ki byen, gade l, si w ka imite l, imite l. Tout sa ou wè w ta fè k pa bon, priye pou nou, pou Bondye kapab chanje sitiyasyon pou nou de jou an jou. Nou la avèk mwen? Paske mwen kwè ki la tout moun ki la gen pitit, sa gen fanmi ki gen sè, gen manman, nou konn sa m vle di. Èske nou la avèk mwen? Ebyen nou di Senyè a mèsi. Gen yon rezon espesyal ki fè nou gen Madam Paulin ki pa la avèk nou, ki poko la, di. Avèk madam Rony, Bondye konnen. Sa vle di nou di Senyè a mèsi paske li fè nou viv gran jou sa a. E nou kwè si nou pa ta kanpe e nan gran jou sa a pou n ta reprezante dam misyonè a ki se Sè Chichi, nou ta pi gwo pi gwo engra ki egziste. Paske li ann Ayiti, l ap di konsa, mezanmi silvouplè, amo, amo, tèl bagay, tèl bagay. Se yon moun ki sousye anpil de zafè Bondye. Li pa konnen ni malad, ni grangou, ni pa genyen, depi l te fè Senyè a yon pwomès pou l akonpli, nenpòt jan sa ye, li toujou vle pou l akonpli. Men gen bagay yo pa fasil, nou konnen kòman mouvman yo ye, men Bondye fè nou la kanmenm maten an pou nou reprezante dam misyonè a ki se Sè Chichi, ke Bondye kontinye beni nou nan gras li, nan amou li. Ann di ansanm glwa! Ann di ansanm glwa! Glwa! O non de Jezi. E nou konnen byen ke mwen se yon, kòman m te kapab di sa? Asosye. Asosye. Kòm m te vle di l tankou nan sans ke mwen apiye fanmi an. Ou konprann wi? Men m pa fin envite twòp envite. Yon moun vini byen nan fanmi an, dakò. Ok. Men, ou konnen lè manmi Chichi la nou pa ka di l, l ap fache avè m. Ou konprann? Ebyen di kounye a l pa la, m resi di l. E pou sa Senyè a fè pou mwen, m pa gen bouch. M pa gen pawòl pou m ta di l mèsi. Paske, pafwa m konn nan lari a la, m wè yon machin pa bwote. M ap mande kisa k fè l pa bwote m. Men, jan l pase a, van l vante m, li fè m bite. Men, Senyè a kenbe m. E lè m di w van l vante m, se pa paske l pase a distans. Prèske sou do pye m. Oke? Ebyen, di la, si m ta di m ap di Senyè a mèsi, se chak jou, a chak segonn, a chak minit, a chak è, m ap di Senyè a mèsi. M pa gen dwa janm sispann di l mèsi. E m bay Bondye glwa anpil pou fanmi an, paske se yon fanmi ke Dye pèmèt ke m rantre ladan l e yo tout respekte moun. Aprè 12 an, m kapab di l, e kòmanse sou frè Judelin ki la, alò frè Judelin pa la. Kòmanse sou frè Judelin ki la nan mesye yo, youn pa konn derespekte. E medam yo menm se makomè monkonpè. Nou wè fòk mwen di Senyè mèsi pou fanmi an, fanmi an merite sa. E timoun yo ankò se timoun de respè yo ye. Depi tou piti, e kiyès m te jwenn ki te pi piti? E kòmè sa wè pi gwo pase madanm mwen an. Se li m te jwenn ki te pi piti. Men gwòsè l, yo tout respekte moun nèt. Ni ti piti, tout moun. Mezanmi, n ap kontinye priye Bondye pou yo. N ap kontinye mande Senyè a pou l ba yo plis konpreyansyon, plis sajès, plis imilite, kèlkeswa dimansyon yo ta rive, epi pou yo toujou kenbe imilite sa a. Paske l vrèman bon, l vrèman enpòtan. E se sèl lakay Senyè a pou w jwenn li konsa. Ou p ap jwenn li lòt kote ankò. Nenpòt kote ke youn nan lafanmi Kodio kapab ye jodi a, mwen deklare ke benediksyon Bondye kapab koule nan tèt yo rive jis nan zong pye yo. E kote yo ye a, kèlkeswa sa k ap pase a, ebyen yo menm pou yo toujou yon egzanp pami tout moun, o non de Jezi. Ke Bondye beni nou. Bondye avèk nou. Beni. Bondye beni nou. Mwen di Bondye mèsi pou gras li avèk favè ke li fè nou kapab la jodi a. Men jou sa a tout moun gentan konnen se yon jou espesyal pou fanmi an paske nou pran mwa novanm nan. Sitou lè dam misyonè a la se priyè tout mwa a e apre sa dènye jou a se aksyon de gras. Men Te cho, te gen te, te gen te. Mizisyen yo k ap soufle m kèk koze dèyè a. Entonces, m ta renmen pou jou sa yo, kòm pi devan nou pa konnen kisa k gen pou rive. Men, nou tout ki chita la a, nou tout ki la a, ni ti piti ni gran, nou tout konnen kisa k rele remèsye yon moun. Men, yonn nan bagay ke m konprann nan tout tan ke m depi m piti m ap vini nan laj ke m rive a, ke nou remèsye Senyè a, men e pa paske sa w di a vre ka konble tout sa l fè pou w deja. Oubyen ti senp mèsi ke w ta di a, oubyen ti senp sa ke w ta fè a, ka konble tout gras Senyè a. Paske gen moun ke yo gen gran pozisyon, yo gen gade anpil lajan, men Senyè a pa fè l gras ke l fè nou, nou menm ki anndan legliz la. Sa fè ke ou menm ki chita, pa met nan tèt ou ke si ou ta bay yon bagay, oubyen ou ta fè yon bagay, yon jès, li pa konpare oubyen li pa ka konble anyen nan sa Jezi Kris fè pou ou. E menm si ou ta bay, ou ta vann tout kay ou, ou ta vann machin, ou ta vann tout sa w genyen, ou ta pote l nan yon tanp, li p ap konble anyen, anyen li p ap konble nan tout sa Senyè a fè pou ou. Nou pa ka peye Bondye e nou pa ka di konsa ke e nou pral fè yon bagay pou nou kapab e remèsye l totalman pou sa ke li menm li fè pou nou. Mwen menm li soti lwen avè m. E mwen m se youn nan moun ki pi engra nan tout fanmi an pou tout sa Bondye fè pou mwen. Pou tout sa Bondye fè pou mwen. Sa fè ke m kanpe la jodi a pou m di l mèsi. E pou m di l mèsi, m pa konnen kòman ankò pou m ta di l mèsi. Men se sèl sa m ka bay, se sèl sa m ka ofri. Mwen di Bondye mèsi pou tout sa l fè pou mwen. Dakò, nou vrèman remèsye, oubyen nou tande tout sa fanmi an di, e malgre nou t ap tann pou gwo nèg sa, men gwosè estomak li. Pou misye ka di mwen mèsi Bondye pou sa. Se pa sa, non, se pa byen, nou pral priye le Senyè. E byeneme, sa k ap fèt la, li kapab sanble m ta di w tankou yon fim k ap jwe, men li gen ladan l se moun yo di ki dòmi avèk Jan, si konn wonfle Jan. Lapè Bondye avèk ou wi. Gen moun k ap gade ap di, m pa konprann pawòl sa ye, men fanmi an li kon, li konnen. Ou konn sa, ou konn kisa ou konnen ki fè m pi kontan? Se madan Vèna ki di li te gen yon lafwa sou manman l. Ou konprann sa m di w? Men gen yon lè te vin rive, kisa l di? Li wè fò l gen kontè pa l. Fò l gen kontè pa l. M ta renmen pou chak moun ki la konte sa. Wi, n ap konte sou priyè manman n ak papa nou, men gen yon lè k rive fòk nou menm nou gen kontè pa nou, pou n gen limyè pa nou lakay nou, pou n ka konprann pi byen, oke? Pou nou sèvi Bondye. An nou chante yon kouplè nan kantik sa a. Epi avèk refren an, epi nou tout pral priye Bondye, nou pral di Bondye mèsi pou vrèman gran jou sa ankò ke le Senyè pèmèt ke la fanmi Kodio ap selebre kòm aksyon de gras nan le non a lonè de Letènèl. Entre tes mains j'abandonne tout ce que j'aime. Dieu est pour nous un refuge, un appui, un secours qui n'est manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée, que les montagnes chancellent au cœur des mers. Adorable, notre grand berger fidèle, Papa nou ki anwo nan syèl yo. Nan minit sa, Seigneur Dieu, nous rendons action de grâce, Seigneur. Remèsiman, Seigneur Dieu, pa ase, Pè. Pou byenfè w yo avèk nou, Seigneur Dieu, nan lane sa ankò, Seigneur, piske lavi kontinye pou nou, Seigneur Dieu. E aprè padon peche nou yo, fot nou yo, Seigneur Dieu, ebyen, Pè, nou vrèman santi vrèman se avèk kontantman, lajwa, ke pou nou kapab prezante, Seigneur Dieu, la famille Codio, Seigneur, nan kabarè de gras, nan kabarè de remerciement, de la joie, Seigneur, de la paix. Oui, Seigneur, qui vient à travers le nom de Jésus, pou kapab vrèman, Seigneur, toujou antoure, Seigneur, vrèman fanmi sa, Dieu, kote vrèman, Seigneur Dieu, kote yo te yo pa lespri pa w, Seigneur, nan sèl jès, mon Dieu, kote aprann vrèman, pran vrèman, Seigneur, o ministè sa, amen, ministè, Seigneur, pou l pase, Seigneur Dieu, 30 jou, Seigneur, dans le mot de vrèman, se remèsiman, ke Seigneur te kapab reyini, Seigneur Dieu, plizyè vrèman, Seigneur, de frè ak sè, mon Dieu, pou te kapab tande kòman ou gran, kòman ou mèveye, pou yo t ap tande de temwanyaj, Seigneur, kote ou sòti avèk fanmi sa, Seigneur, e sa ke ou fè pou fanmi nan, sa ke w ap kontinye fè pou yo, mon Dieu, paske, Seigneur Dieu, Papa, lè Papa ou fin delivre, vrèman, Seigneur, nou, Seigneur Dieu, ebyen, se nou, Seigneur Dieu, pou nou di w mèsi, pou nou fè lwanj non, ebyen, se konsa menm, Seigneur, mwen remèsye w d'une façon spéciale, Seigneur. Mande w souple dans le nom de Jésus de Nazareth, Seigneur, vrèman, fanmi sa kapab pwospere, Seigneur, que l'esprit de la prospérité du Saint-Esprit, Seigneur de Dieu, kapab kouvri yo, Seigneur Dieu, anba gwo manto de la prospérité, e anba le nom de Jésus, wi, Seigneur, se sa w va fè pou yo, Pè, nan tout sa ki ap antreprann, chè Seigneur, o pwen de vi sosyalman, Bondye, ke la prospérité, Seigneur, deklare, Pè, o wi, kapab kouvri yo, kapab pwospere, Seigneur Dieu, nan tout sa k ap antreprann, Seigneur Dieu, o pwen de vi, Seigneur de Dieu, Bondye, se ap antreprann, Seigneur, tout sa, Seigneur, Bondye, Papa, jan ke kantik la di, voye remèt yo nan men w, Seigneur Dieu, se pou volonte w fèt, Seigneur, antre nan men w, vrèman, j'abandonne, wi, Seigneur, lavi yo nan men w, Seigneur, dirije yo, mennen yo, Seigneur, kote yo dwe ale, kote yo dwe rive, Seigneur, nou konte sou sa, Papa, n ap mande w, Seigneur, de Jésus, kote yo an Ayiti, Seigneur Dieu, Ebyen, Pè, santi ke Papa, wi, prezans la, lè nou wè pitit gason l yo, pitit fi l yo, Seigneur, ki pran responsablite pou y ap swiv li, Seigneur, se avèk anpil lajwa, anpil kontantman, wi, Seigneur Dieu, a maten an kote l ye a, Papa, pou l ap gade, pou l ap pran desizyon, Seigneur, pou l ap wè sa k ap fèt yo, Bondye, ebyen, mande w, Seigneur, pou va mete plis devan, o Seigneur, nan li, Seigneur, pou va ba li plis lafwa, pou va ba li plis fòs, plis dezi, Seigneur, pou l ka mache avèk nou, Seigneur. Lavi li vrèman fanmi an nan men w, Seigneur Dieu. Ou vrèman, Seigneur, ou wè kouche, ou wè leve yo, ou wè sòti, ou antre yo, Seigneur. Ebyen, nou di w mèsi. Nou kapab vrèman, Seigneur, kontinye fils yo, Seigneur, vrèman fè lakwa. Mande yo gras, mande yo benediksyon, favè, Seigneur. Kapab konble yo, Jéhovah Dieu, nan tout sa y ap fè, nan machin, nan motosiklèt, apye, Seigneur, nan lekòl la, Seigneur. E konsa, w va kontinye beni yo, Jéhovah Dieu. Se. pou gras ki sòti nan le non de Jezi konble yo. E pa pou sèl moman sa, men de letènite an letènite. Ke Bondye ki konn beni an kontinye beni fanmi sa. O non de Jezi, sèl pitit ki genyen ki vini mentènan e tout le syèk de syèk. Amèn. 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 Ke Bondye kontinye beni fanmi la. Mèsi.